Mezanmi kòman nou ye, kòman nou ye? Gon nouvèl k ap fè anpil aktyalite. Yo fè konnen ke y ap anvayi nou an janvye 2023. San pèdi tan, san pèdi tan, e Nasyonzini ap anvayi nou avèk anpil sòlda a kas ble nan tèt yo. Daprè akò ke yo fè konnen ke Premye Minis Ariel Henry gentan siyen tout bagay pou ke sòlda yo antre an Ayiti an janvye 2023 pou vin met lapè nan sektè ki pi angrave yo, kote ki pi ensekirite an Ayiti yo. W ap wè kas ble sa yo nan tout kwen peyi a. E lè nèg yo ap pase, y ap sikile anpil cha de gè. Lè y ap pase, ou ka wè yon liy 10, 12 jiska 15 cha de gè ap pase. Sa vle di ke yo fè konnen ka gen plis sòlda kas ble ke sòlda ki te genyen an 2004 la. Konprann? So, n ap swiv, n ap ret branche paske bagay la soti menm nan nouvèl e dominiken. Konprann? E anpil Ayisyen ap pale de sa tou, yo fè konnen ke vrèman vre, anpil akò gentan siyen ki ap fè ke nèg yo ta sipoze sou beton an apati de janvye 2023. N ap swiv pou n wè paske gen anpil akò ki siyen pou ke bagay sa rive posib. Paske gen anpil moun ki pa t vle voye sòlda peyi yo vini nan bagay kesyon de lapè an Ayiti a. Men, n ap gade pou n wè si ke l ap rive posib, paske tout bagay gentan siyen, anpil bagay gentan pale, kas ble yo pral anvayi Ayiti. Kas ble yo pral mete sekirite an Ayiti. N ap swiv pou n wè èske nèg yo ap ka jere kesyon sekirite a, paske gen de kote yo fè konnen lapolis pa ka antre, mwen te kwè ak sipò nèg sa yo, mwen te kwè nèg sa yo, lontan yo fè konnen nèg sa yo te konn ap antre nan tout ti geto, antre nan tout kay moun, tcheke, chèche si pa gen zam, chèche anba kabann, chèche bandi. Konprann sa m vle di w la, nan epòk sa nèg sa yo pa t nan rans a moun. Se al mennen operasyon nan tout geto, elimine bandi jiskaske nèg yo te vin rive jwenn yon lapè an Ayiti. Vrèman vre Ayiti te viv yon bon ti tan lapè etanke nan moman sa n ap viv la, ou konprann li te trè diferan pou yon ti tan. N ap tann opinyon pa w.